Ok, m te bon ti gason. Y ap toujou di m. Ou pa vin isi la menm, non? Pa. Wi. Ok, ti tonton. Wi, èl di la kola, kounye a kola. Ok, kola. Plis, wi, wi. Mete li plis, konsa. Ok, ban mwen si ou ka fè yon ti desann li toujou. Douli. Wi. M ka pwomèt ou yon bagay? Wi. Apati de aswè a, m pwomèt ou, sou kabann nan, règ jwèt la ap chanje. M ta swete sa. Se sa. Poukisa chak fwa pou poko ou pa. Se pa nan sans sa. Ou pwoteje m twòp nan fè sèks. Nan fè sèks. Wi. Kòman ou ka eksplike m sa, m pwoteje w twòp nan fè sèks? Cheri, apati de jodi a, m vle yon chanjman radikal. Radikal? Wi, nan fason ke n ap fè sèks. Kisa w vle di pa la? Douli, m vrèman pa konprann. Cheri, kesyon monte sou mwen an fini. Nou pa nan ane 50. Tan an modènize. M ta renmen ou k ap peze kou m, ap ban m bakchat, ap ban m tap. Ap rale cheve m, se pou sa m mete alonj cheri. M pa kapab ankò, ekskize m si m dirèk ansanm avè w. M jis pa kapab ankò. Douli, m ka pwomèt ou yon bagay? Wi. Apati de aswè a, m pwomèt ou, règ jwèt la ap chanje. Dakò? M ta swete sa. Ou pa menm di sou kabann nan menm. Ann refè sa. Pa tounen a zewo blablabla. Aksyon. Douli. Wi. M ka pwomèt ou yon bagay? Avan tout choz, m pran revandikasyon ou an chaj. Apati de aswè a, m pwomèt ou, règ jwèt la ap chanje. Sou kabann nan. Sou kabann nan.